Bon, sa w di an se toutafè nòmal. Nou pa ka konte, men m gen enpresyon yo anpil. Yo anpil. Gen moun se bag la k nan men l. Se bag la l pote. Se non mari an l pote. Pa gen maryaj. Pa gen inyon. Se sa k fè, pa kouri al marye pou sèlman pote yon bag, pou sèlman pote non mari w. Se kòmsi, wè gen moun k ap viv la nan maryaj, se kòmsi se te nan tan lontan kote ke kòmsi se mari a ki gen pouvwa, depi w kite a mari an, w ap pèdi byen, w ap pèdi anyen, ou pa itil anyen. Se akoz de mari an ki fè w gen valè. Ou konprann? Se akoz de ou pote tèl non. Li sòti nan tèl fanmi, li te gen tèl eritaj, ou vin marye avè l, ebyen ou pote non an, ou konprann? Yo. Fi an, li pa bay fi a valè, paske se fi an ki te, non, ebyen se sa m di w lan, se sa m di w lan, se sa. Flannè pa p wè l konsa. Menm, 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 menm. Fò w konnen tou pa gen anpil flannè. Non, e pa gen anpil. Fò w konn sa. Nan jenerasyon sa se mwen menm, Jonas, e baz la, Fresh, ou konprann? W ap pale, w ap pale lò la. Se men moun, men moun, men flannè yo. Wi, ale sou la. Men flannè yo, mezanmi. Wi, e nou menm. Dabò, mwen vrèman kòmsi.